Sa k ap fèt YouTube, sa k ap fèt medam ayisyèn yo, sa k ap fèt mesye yo, kòman nou ye? Se zanmi w Eyo. Si w ap gade videyo chanèl sa la, pa bliye abone w epi mete yon like anba videyo sa, epi ann pale. Jodi an nou pral pale de 7 bagay yon fi bezwen konnen pou l kapab satisfè yon gason. So, ban m repete l ankò, 7 bagay yon fi bezwen konnen pou l kapab satisfè yon gason. Ok. So, mwen menm avèk tout mesye yo, nou t ap pale, paske mesye sa yo, se nèg kòmsi ki sot nan diferan eta, epi kèk mesye ki sot Ayiti, mesye ki soti Sendomeng, mesye ki Kanada, e m gen kèk zanmi ki sot ann Espay tou, gen anpil Ayisyen k ap viv ann Espay. E m gen kèk zanmi tou k ap viv an Chin, ke ou pa t janm konprann. Men menm nan Kiba, nou konnen Kiba se zanmi e peyi nou, paske nou gen anpil zanmi, anpil moun k ap etidye nan Kiba, k ap etidye medsin. So, nou gen anpil zanmi nan Kiba tou ki fè m konnen ke an nou pale zanmi m, paske kòm etan de ou se yon pòtpawòl, ou gen yon vwa pou kapab rive jwenn medam yo, medam yo konprann ou plis, paske ou se yon nèg ki vrèman cool, ou trè senpa. Ban m eksplike, ban nou di w kisa nou bezwen bò lakay medam yo. So, mesye yo di konsa ke yo fè reyinyon an, paske mwen menm, m te vwayaje, m pa ka di nou ki kote m vwayaje, m al wè mesye yo, nou chita, te gen diferan, mesye yo soti nan diferan kote, gen anpil nèg ki soti nan Ozetazini. So nou soti, nou rankontre ansanm pou nou pale de kisa ke nou bezwen bò medam yo, kisa on nèg bezwen lakay on fanm. So, premyèman, yo di m konsa ke medam sa yo pa fè raz. Piga n fè raz. Se di, m pa konn sa mo raz lan di. Se di ke, yo di konsa ke, le pli souvan, lè nou lakay lan, epi nou itilize twalèt lan, so nou bliye kòmsi omwen mete twalèt seat lan kòmsi omwen kote pou chita, pou nou fèmen li, pou nou mete, pou nou fèmen li. Pa fè raz, you know. Pa pale, you know, pa di konsa, oh, monchè, mon vagabon sa, mouche bliye, misye toujou ap kite m bay twalèt seat lan, you know, anlè, li pa janm desann li. So, pa fè raz. Si w vini, ou sot travay, si w vini, ou wè, ou benyen pipi, ou wè nou bliye twalèt seat lan, just desann li, ok? Nimewo 2, aji tankou yon moun nòmal, you know? Pa vin fè stil sou nou, paske nou pa renmen bagay sa, pa vin fè stil sou nou. Ok? So, sa se nimewo 2 an. Nimewo 3, mesye yo di konsa ke, pa manyen telefòn nou, paske se nou peye pou telefòn nan. So, nou peye pou telefòn nou, pa manyen telefòn nou. Si nou gon tèks, si nou gon zanmi ki tèks nou, pa bezwen kesyone kiyès ki tèks nou, paske se telefòn nou, nou peye pou telefòn nou. So, medam yo, tande. Si n ap tande m kounye la, pran nòt. Nimewo 4, ok, lè n sot travay, pa bliye pou manje a cho, met manje a nan microwave pou nou, pou n ka manje yon pla ki cho. Nou pa manje manje frèt, ok, paske nou konn bout djòl nou. Epi make sure kòmsi nou mete magi, nou mete epis nan manje an, paske nou pa manje manje san gou. Paske m konnen gen anpil fanm ayisyèn, yo pa konn fè manje, ok? Yo pa konn sa yo rele kwit on poul. Paske gon dam mwen te avè li, manzè ap lave on pwason avèk detergent, bagay yo lave asyèt. Paske li pa konn kòman pou l sizone on pwason, wi. Sa se tris anpil, medam. Li pa konn kòman pou l sizone on pwason. Li pran savon, l ap lave pwason pou l retire sant lan. Ok? Nimewo 5. Mesye yo di konsa ke, lè nou nan lari, oubyen n ap enjoy nou avèk zanmi nou, zanmi patnè nou yo, pa rele telefòn nou. Nou pa renmen sa. Sa se yon turn off li, nou pa renmen sa. So pa rele telefòn nou paske nou granmoun. Nimewo 6. Medam, si n ap travay, si nou fè plis kòb pase mesye yo, pa bliye pou n achte bèl bèl machin oubyen bèl tenis pou mesye yo. Pou n fè mesye yo fre. Paske nou menm, nou nan lari, nou bezwen fre. Ok? So pa bliye achte bagay pou nou, bèl tenis, bèl mayo, epi bagay pou nou si Adidas, bagay sa yo, Levi's, you know, Yves Saint Laurent, bon pafen, santi bon, pou n ka fre. Nimewo 7, lè n sot travay lakay nou, nou pa aksepte pou ap rele zanmi w a 11 è di swa. Lè nou lakay nou, se moman pou nou chita pale ansanm avè nou, pou mande kòman nou ye, kòman jounen an te pase, Nou pa bezwen tande ou menm k ap fè jouda, k ap pale vwazen an, vwazin nan, kisa w te kwit, kisa w te fè. Ok? Nou pa bezwen tande bagay sa yo. So, a 11 è di swa, tout apèl sipoze koupe. So, medam, si n ap tande videyo sa kounya la, pa bliye abone ak chanèl lan, epi lage yon kòmantè anba pou n di nou, di mesye yo sa nou panse, paske mesye yo bezwen konnen repons nou. So, si pou n konnen omwen, èske nou dwe lage yon lòt videyo ankò, paske nou bouke avèk medam sa yo. Bon, medam ayisyèn sa yo k ap fè nou pase yon masife pa do. Ok? So, pa bliye abone w, epi lage yon like anba videyo sa. Mèsi anpil medam. Ok, pòte nou byen. Zanmi nou an ap retounen ankò.